Mesye dam bonswa. Ebyen nou konnen depi nou tande vwa sa, depi nou wè moun sa, li pa lòt ke Sopito. Ebyen jodi a mwen vin preche laverite. Mwen vin preche sa sa ye lanmou. Mwen vin preche, mwen konnen genyen fi, genyen gason ki la. Nou pral rayi m, men mwen m konnen mwen vin preche verite, m konnen Dieu de l'amour ap vin montre m, ap vin ban m chemen pou m kapab toujou kontinye pwofetize nou, pou m kapab kontinye pale nou de lanmou. Moun. Alelouya. Jodi an m pral pale an favè fanm yo. Fanm yo pase twòp mizè. Fanm yo pase twòp mati. Ebyen jodi an mwen deside pou m kapab pale an favè fanm yo. Moun. Alelouya. Genyen 10 trik oubyen 10 fason ou kapab trete yon fi pou l kapab santi l alèz. Ou menm gason, ou dwe trete madanm ou yon fason ki kapab santi l alèz. Ebyen premye strik lan, premye trik lan ki pa lòt ke sakrifis, ou dwe rann sakrifis pou madanm ou. Rann li konfòtab, mete l an sekirite, toujou prezante l oubyen w fyè pou defann li nenpòt ki kote. Moun. Alelouya! Konbyen nan nou menm gason ki prè pou n rann sakrifis pou madanm nou? Moun. Jodi a mwen menm, m vin preche lanmou, m vin preche verite, nou mèt detwi m, men gras a Senyè, a deyès lanmou, m konnen m ap jwenn viktwa. Moun. Alelouya! Wi! Dezyèm trik ki genyen, li pa lòt ke afeksyon. Moun. Fanm nan mande afeksyon. Li mande pou wè kèk ti abitid. Ou dwe afekte l. Ou dwe fè l santi l ap viv. Moun. Li bezwen sa k rele yon chouchoutman. A chak segonn, fè sa pou li. L ap santi l alèz. Pa di m, pa di m ke m nwi nou. Men, fanm yo bezwen sa. Yo bezwen, yo bezwen. Alelouya. Wi! Twazyèm trik ki genyen, li pa lòt ke sansiblite. Fanm renmen lè w sansib pou li, pou w kapab pote atansyon pou li toupatou kote w pase, ba l atansyon, fè l santi l enpòtan nan lavi yo. Moun. Mwen pa vin defann fanm, men se verite m ap pale. Dieu de l'amour voye m, fòk mwen fè l, fòk mwen pale de verite, de verite lanmou, fè m pale l. Moun. Alelouya. Gen moun ki vle tiye m, paske m ap preche laverite, fò m preche l. Moun. Ayayayayayayay gen yon lòt gwo pwen ki pa lòt ke cham. Gason renmen, fanm renmen, mezanmi yo tou de bezwen l. Ann pale de fanm. Fanm di konsa, m bezwen sa k rele cham. Ebyen nou menm gason yo, se pou nou ba yo cham toupatou. Fè bèl sipriz, pote ti flè, resite bèl powèm pou yo. Alelouya! Moun. Alelouya! Ala bèl bagay pou gen madanm ou, w ap pote bèl ti flè pou li, fè bèl ti sipriz pou li, fè kè yo kontan, resite powèm, pa di menm mo a chak jou. Moun. Alelouya! Si m manti, di m manti. Fanm renmen lè w pote bèl ti kilòt pou li, fè l sipriz ak kèk bèl ti soutyen. Wi! Yo kontan sa. Ebyen fè l pou li, paske yo renmen cham. Chame yo! Moun. Chame yo! Alelouya! Fanm yo renmen lè w ba yo bèl ti tanga, fè ti sipriz ak bèl ti ve, pou lè w lakay la, w ap ba l kèk ti sipriz. Ou menm fanm nan, toujou pran pòz ke w pral gade yon bagay anba kabann nan, epi w fè moun nan gen yon ti anvi. Yo renmen sa. Moun. Alelouya! Wi! Fi renmen lè w ap pote ti konsèy pou li. Se yonn nan pi gwo pwen ke nou dwe touche, ki se senkyèm pwen an, ki pa lòt ke konsèy. Fi renmen konsèy, pote ti konsèy pou li, chèche sa k ap bon pou li. Li renmen sa, pou l di konsa, mari m ban m ti konsèy pou m pa fè sa, mari ban m ti konsèy pou m ka fè sa. Èske l ap bon pou mwen? Èske n ap rete chita? Èske sa n ap fè? Nou gen yon sa k rele yon planifikasyon. N ap planifye a avni nou. Alelouya! Moun. M konnen gason yo gen pou yo kapab fache ansanm avè m paske m ap devwale verite. Ebyen mwen menm, dwa m se devwale verite paske Déesse de l'amour voye m pou m ka pwofetize nou. Moun. Alelouya! Ebyen medam, mesye, se la m kanpe. M ap vini ansanm avèk lòt senk trik yo pou nou. M ap vini avèk senk trik yo pou nou. Mwen konnen yo gen pou yo ban m pwazon. M konnen pou yo detwi m. Ebyen, o non de Dye de lamou, m ap la pi rèd pou m preche verite, pou m preche verite, pou m preche verite. Alelouya! Moun.